Yo ban m peyi Dayiti pou 3 mwa, m ranje peyi a wi. Chiclets, peyi Dayiti aktyèlman la, pa gen dwa gen moun k ap vann chiclets ladan l. On peyi manje chè, dijesyon fèt twò rapid. M t ap kanpe afè e kòmand chiclets nan peyi Dayiti. Apre sa, m t ap mande pou majistra mete machann pèpè nan yon zòn pa dèyè. Paske youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen nan lajan k ap depanse, lè fi a pral nan mache, li pral achte manje, depi l travèse bò machann pèpè a, kantite manje l ta pral achte a gentan desann otomatikman. Machann pèpè sipoze nan yon zòn estratejik. Zòn pou machann pèpè ye, se kote machann chabon ye, jis pa dèyè. Moun sa yo, se lè w bezwen yo pou al chache yo. Machann pèpè pa gen dwa rete bò lari kote machann manje ye. Machann pèpè sipoze nan yon zòn lwen, kote yo vann lwil, kote yo vann chabon. Òganize mache yo. Menm machann pèpè sa gon lòt fenomèn ladann ankò. Gon machann pèpè k ap pwomennen. Pèpè pa gen dwa pwomennen. Pèpè se lè w bezwen l pou al chache l. Pèpè pa gen dwa pwomennen. Si gouvènman ap fè travay li, machann pèpè sipoze chita. Pèpè pa pwomennen. Moun sa yo pa senp, yo gon jan pou yo atake w, pou yo pran kòb la nan men w. Fi a parèt sou ou, li voye kòsaj la sou ou, li di konsa, ti cheri, kòsaj sa pral avè w wi. E lè w gade vre, w wè kòsaj la pral avè w vre. Ou konnen w pa gen kòb. Ou konnen kòb ki nan men w nan, se yon kòb pou al achte yon bagay. Se yon kòb sòl li ye. Se yon kòb pou al peye yon bagay. Men tantasyon an, ou pa menm al chache l non. Tantasyon an vin jwenn ou. Lè konsa, kisa w fè pou sove tèt ou? Ou di, oke, m pral ba l yon vye pri. Konbyen w mande pou li? E sa ou pa t dwe di a. E konsa w jwe aza. Aza, e pike kole w pa gen dwa. Ou pa t gen dwa t al bay pri a menm. Se erè w fè a. Men kote w fè erè, w al bay pri. Konbyen w mande pou li? Ou mèt ban m 35 dola pou li. Ou di, oke, m sove. Ou vle 7 dola pou li? Oh! Ou ta tiye m tou. Gade kòsaj la, gade pou wè. Gade tisi a pou wè. Sa e bon koton an li ye wi. Li pral avèk nenpòt ki rad, li pa komen non. Ou di madanm se sa w m di w la, 7 dola. Ban m yon lòt pri pou li. Ou di non m p ap achte e 7 dola m ba w pou li. Epi w wè fi a ale. Ou di konsa, bon, oke m retire ranvwa sa a sou mwen. Ou retire l. Ou retire l vre. Apre 2 segonn, ou. Pandan w vire tèt ou tande l di konsa, ban m 7 dola a non. Ou di, wouch. M antrave, kòb la pa menm pou mwen menm. Kounye a, men ou menm ki pran 7 dola sa oblije achte kòsaj la avè l. Li di w ban m 7 dola a non. Ou menm ankò w sezi. Paske moun sa yo, depi yo pran sant kòb la sou ou, yo pral avè l kanmenm. Se Leta k pou pran yon dispozisyon pou machann pèpè rete chita. Paske fi ayisyèn pa kapab. Yo gon feblès pou pèpè a. Sitou jip nwa. Ban m peyi a, ban m peyi a pou 3 mwa m ranje l pou nou.